Pèp Bondye, kòman nou ye? Se zanmi pa w, sèvitè pa w, Pastè Jeune. M pral montre w kòman pou li Labib, nan ki lòd pou li Labib. Ou kapab rete ansanm avèk mwen pou w kapab aprann li. Si w pa konn kijan pou li Labib, si ou se yon nouvo kretyen, oubyen w pa kretyen, ou ta di, bon, ban m bay Bib la yon chans, ban m fè yon ti li. Imajine ke w al tonbe sou yon paragraf biblik ki ap ankouraje lesklavaj, k ap ankouraje kote ke yo te konn vann jèn fi, ankouraje lesklavaj, ou ka tou mete liv sa atè. Se sa k fè ke li enpòtan, lòske w ap li Labib, pou w kapab konn kijan pou li Labib. Konn kijan pou li Labib. E sa k pi enpòtan, se priye avan ou li Labib. E lòske w ap priye, mande Bondye espri de disèneman, epi mande Bondye pou l bloke tout demon ki vle vin nan zòrèy ou, ki vle vin nan panse w, pou l bloke yo, pou l ba w yon espri ki klè, yon espri de disèneman pou w kapab li Labib. Rete ansanm avèk mwen, ann ale. Jodi a m vini lakay ou, m pral montre w kijan pou w kapab li Labib. Paske gen yon danje lòske w pa konn kijan pou li Labib. Labib gen san ladan, Labib gen vyolans ladan, Labib gen ak seksyèl ladan, Labib genyen esklavaj ladan. Pou w kapab li Labib, w ap kòmanse avèk levanjil yo. Premye bagay w ap fè, w ap kòmanse nan Jan, Mak, Matye, Lik. Liv sa yo, yo aprann nou kiyès Jezi Kris te ye e ki travay Jezi Kris t ap fè sou tè a, fizikman e espirityèlman. Y ap pale w de lavi Jezi, kiyès Jezi Kris te ye, ki mirak li te konn fè. Lòske w fin li Jan, Mak, Matye, w ap li Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb ak Detewonòm. Kisa liv sa yo fè? Liv sa yo menm, yo aprann nou kòman lòm nan te tonbe, la descente de l'homme, e ki pèp Bondye te chwazi, e yo aprann nou de lwa yo. Y ap pale w de pèp chwazi a, ki se pèp Izrayèl, e y ap pale w de lwa yo tou. Lòske w fin li Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm, kounye a ou pral nan Nouvo Testaman. W ap kòmanse nan Women, Galat, Kolosyen. Liv sa yo, se yon ekstansyon li ye ki ap aprann ou de lwa yo avèk sakrifis Jezi Kris. Se Women, Galat, Kolosyen, liv sa yo se ekstansyon yo ye k ap aprann ou de lwa ak sakrifis Jezi Kris. Lòske w fini kounye a la, ou pral retounen nan òdè sa a e w ap li Pwovèb, Eklezyas, e liv sa yo, yo aprann nou kisa lavi a ye, the meaning of life, kisa lavi a vle di, kisa lavi ye. Ok, lòske w fini kounye a, ou pral li Jòb, ou pral li 1 Pyè, liv sa yo, liv sa yo, yo rakonte w kisa ki ka rive w etanke kretyen k ap swiv Bondye, e yo rakonte w ki tribilasyon ke w kapab andire, yo rakonte w pwoblèm ou kapab anfas etanke kretyen. Lòske w fini kounye a, ou pral li 1 Korentyen, 2 Korentyen, Efezyen, Filipyen, Tesalonisyen, 1 Tesalonisyen, 2 Tesalonisyen, 1 Timote, 2 Timote, Jak, 2 Pyè, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, pa bliye gen 3 Jan, Jid, lè Som. Kisa liv sa yo y ap aprann nou? Liv sa yo y ap aprann nou kijan pou kapab yon kretyen. E y ap pale tou de lafen dè tan tou. Kiyès Bondye ye? E kijan Bondye te konn aji? Kisa Bondye ka fè pou ou? E ki pwomès Bondye genyen sou lavi w? Lòske w fini kounye a, ou pral li nan lòd sa a, Jozye, Jij, 1 Samyèl, 2 Samyèl, 1 Wa, 2 Wa, 1 Kwonik, 2 Kwonik, Ezdra, Neyemi, Jeremi, Lamantasyon, Ezekyèl, Joyèl, Amòs, Abdyas, Nahòm, Abakik, ou pral li Sofoni, ou pral li Aje, ou pral li Zakari, ou pral li Malachi, ou pral li Miche, ou pral li Oze, ou pral li Lik, ou pral li Estè, ou pral li Jonas, ou pral li Kantik dè Kantik, ou pral li Akt, ou pral li Tit, ou pral li Filemon. Kisa liv sa yo ye? Liv sa yo, yo ba w yon ti break. Genyen lanmou ladan yo tou. Genyen istwa legliz nan liv sa yo. Liv sa yo ba w yon ti break. Anpil ladan yo, se istwa yo ke yo rakonte. Genyen les chansons d'amour nan liv sa yo tou. Ou kapab rele poésie d'amour. E yo rakonte w istwa legliz. E pou w fini kounye a, ou pral li nan lòd sa, nan òd sa. Ebre, poukisa bagay yo te pase e kòman yo fè pase. Ou pral li Ezayi, l ap rakonte w pwofesi pou Jezi Kris, lafen dè tan e on ti kal syèl nan paradi ak Lisifè. L ap rakonte w on ti kal nan paradi ak Lisifè, lafen dè tan, e l ap ba w pwofesi sou Jezi. Lè w fini, ou pral li Dànyèl. Dànyèl, kisa l rakonte w? Li rakonte w lafen dè tan. Epi lòske w fini, ou pral li Revelasyon oubyen Apokalips, l ap rakonte w la fin dè tan. Kisa k pral pase? Donk, se te zanmi pa w, sèvitè pa w, Pastè Jèn yo. Pa bliye, si w li Labib nan kontèks sa e w ap konprann Labib. Men pa bliye, kle ki enpòtan an, anvan menm ke w li, se mande Bondye espri de disèneman. Pa bliye priye. Anvan w li Labib, make sure ke w priye. Dieu est tout puissant. Pa bliye Satan still pwisan. Li ka bloke kapasite w. Anvan w li Labib, mande Bondye espri de disèneman pou priye. Paske Labib gen bagay ladan l ki ka fè w mete liv sa yon kote. Pa bliye m di nou, Labib gen esklavaj ladan, li gen lanmou ladan, li gen lapè ladan, li gen revanj, li gen san, li gen delivrans, li gen pwofesi, li gen sove lemond. W ap jwenn yon pakèt bagay. M ba w garanti, si w li Labib nan kontèks sa ke m sot montre w la, si w li Labib nan kontèks sa ke m sot montre w la, w ap gen plis kapasite lòske w jwenn yon lòt moun ki pa kretyen, k ap denigre Labib, k ap montre w ke Bondye pa egziste, si w li l nan kontèks sa, w ap gen yon sèvo ki ekilibre vè Labib. Pa bliye, yon avoka pou l kapab yon bon avoka, li oblije konn tout kòd yo pou l ka defann li. Ou menm tou ki se kretyen, pou w kapab yon bon kretyen, fò w li e konprann Labib. Epi Labib ap ede w tande vwa Bondye tou. M ba w garanti, al fè ti egzèsis sa. Ou wè si w li Labib, w ap tande lòske Bondye ap pale avè w. Si w bezwen tande Bondye, li Labib.